Mantalite viktim, prizon ke nou pa wè a. Èske se lavi a ki fè m pa ka avanse oswa èske se mantalite m ki bloke m? Jodi an nou pral pale de pwen sa. Kisa mantalite viktim nan ye vrèman? Mantalite viktim nan, se lè ke mwen lese lavi m kontwole pa yon lòt moun, oswa pa yon sistèm, oswa pa yon sikonstans. Se lè ke mwen ap chache yon koupab, olye ke mwen chache yon solisyon. Kijan mantalite viktim fonksyone nan lavi moun chak jou? Se tankou se lè ou toujou ap chache fòt la pou lage l sou yon moun, sou gouvènman, sou sosyete a, sou Bondye. Sa vle di, ou toujou gen yon eskiz, ou toujou ap chache yon eskiz olye ke ou gen yon plan. Selon ou menm, poukisa la mantalite viktim deranje konsa? Poukisa li danjere konsa? Ebyen, se paske mantalite viktim fè m pèdi pouvwa mwen, li fè m pèdi fòs mwen, li fè m pèdi kouraj mwen. Si se lòt moun ki ap kontwole lavi m, donk mwen pa gen okenn pouvwa pou m chanje li. Mantalite viktim nan, li fè w pèdi responsablite w. Sa vle di responsablite ke w ta sipoze gen pou tèt ou, ou lage chay sou lòt moun. Se sa mantalite viktim fè. Sou menm pwen sa, èske pran responsablite vle di pou aksepte enjistis? Non. Pran responsablite w pa vle di pou aksepte moun fè w sa ki mal. Sa vle di ou refize kite sa ki mal la pou l defini avni w. Sa vle di pou w evolye nan sa k mal. Sa vle di ou pito evolye nan sa ki byen, kòmsi pou pran responsablite pou tèt ou, olye ke w ap mete w nan yon pozisyon ou santi w viktim, ou lage tout chay sou moun. Kijan pou m kase mantalite viktim nan? Kijan pou m retire mantalite viktim nan? Se lè w sispann mande poukisa sa rive m, oswa ou kòmanse mande pito, kisa m ap fè ak sa m genyen an? Se kesyon sa ki pral ede w kounye a la pou soti nan sitiyasyon kote ke pou mete w nan yon pozisyon de viktim, kote ke w pral mete tout fòs ou, tout kapasite ke w genyen ke w inyore, ou lage yo sou lòt moun. Wi, ou pa chwazi tout sa ki rive w nan lavi, ou pa chwazi tout sa ki rive w nan lavi, men aksyon w, pozisyon w, konviksyon ke w gen de ou menm, li ka chanje direksyon lavi w. Sa vle di ou menm se sa w vle ye a w ap ye. Sa vle di si w chwazi rete nan yon mantalite de viktim kote tout sa ki pase se moun, se gouvènman, tout bagay sa yo, kounye a w vin pèdi esans de responsablite w, donk ou p ap janm grandi. Nan sans sa, li trè enpòtan pou detèmine fòs ou, pou detèmine kapasite w, pou detèmine nan kisa w pi fò, nan kisa w pi abil, kisa w menm ou ka fè pou tèt ou. Avan ke w panse kòmsi tout sa ki rive w se moun, eseye chache kijan w menm ou ka soti nan sitiyasyon kote w ye a ak tèt pa w. Ou konprann? Ou apiye sou fòs pa w. Lè w fè sa, li vin plis ede w grandi e tou w ap ka reyalize plis gran bagay tou nan lavi sa.